sa. M pa ka. Wè, pitit an. M te vini di w sa, kòm bon zanmi, mwen vini di w sa, m di w fò w konnen. Bagay la pa pran konsèy wi. Sa yon egzanp, m ap sispann pran moun met lakay mwen. M deja di sa, m son moun pa janm wè nan mari moun, ou konn sa trè byen. Depi kote nou gen konbyen prèske konbyen ane, 7 an ansanm depi nou rekonèt, m pa bezwen di w ya. Tann ane sa konsa. E nan mari m li vin wè. Non depi sou zo figi m te gentan wè sa wi. Oh oh. Depi sou zo figi m te gentan wè ti penbèch sa pa tap ka. Wi. Depi jodi a pa pran konfyans mete fanm lakay ou. Avèk mari w ni zanmi ni fanmi pa bezwen m pa bezwen menm pou mwen menm m pa bezwen di w. M pa konn bat fo bagay konsa men menm pou mwen menm ni yon zanmi ni yon fanmi sa pa dwe fèt paske Nèg ou paske depi se 2 chat konnen dife a alimèt avèk gaz pa ka ret menm kote monchè fò konn sa. Wi m resi pran egzanp la. Talè sa m pa wè nan nan zo bagay sa menm. Sa m konnen pitit sa m konnen. Kèk pawòl li ba li, kèk 200 goud vakabon lage nan men zorat la. Menm pati m pati m kite pou l fè travay nan kay la. Men gad eta kay la, gade. Gade, menm twal mouye l pa pase. E sou nèg la l al pase twal mouye anndan an. Men m mete salòp la deyò, mwen menm. M pa ta ka kenbe moun konsa lakay mwen, pitit. Antoulèka, m sot fè yon gwo move san la, pitit. Te wi m pral bouyi pou m bwè, pitit. M gon dyare k kenbe m la. M ale, pitit. Ay, m ba lakay mwen. Antouka, m ap antre m al kouche, pitit. N a wè. N a wè. N a wè, pitit. Non, fò w ta pran randevou sa yo. Kounya na. Zanmi, ou konnen m se yon bouzen, ou konnen. Talè, ou konnen. Gad figi w, konnen w konnen. Konnen w konnen. Men, men, koute m, koute m, koute m. Wè, menm fanm ayisyen nou sa, lè fanmi yo nan andeyò Ayiti. Lè yo rete nan andeyò Ayiti, nou ka nan mari moun nou, yo ta viv ou fè vi ou fè nan mari moun nou, konnen w konnen. M pa t konnen, kòman. Sa w pa t konnen, bouzen gran zo machè, bouzen gran zo. Mwen chita sou plas, mwen wè ki ale kouzin mwen, di kouzin mwen sa. Mwen te kouzin mwen, m te konnen nèg li. Èske w te konnen ou menm ou t ap ban m konsèy, ou di m konsa manje, li ka ban m. Gade, gade, kounye a w gade, w ap chache kote pou fè bouzen, yo pa ajan w. Mwen gad kote bouzen mete m, mwen m ap fè moun konfyans. Hey, ti cheri di m ba non. M ap pase mizè nan lari a, m pa gen kote pou m dòmi, ou ka ban m yon ti kote pou m dòmi cheri? Bon, bon, m pa rekonèt ou madanm. Mwen bezwen fè m nan, m te byen fè m nan lari a fè m 4 jou sèl a sou mwen, sèl kilòt ki sou mwen, m pa gen kote pou m ale non. M p ap kapab madanm paske m pa rekonèt ou, m pa vle nan zen, m pa rekonèt ou madanm. Gade kote ti bouzen mete m Jezi.